Gad yon bat peyi mesye. Sot dèyè travay ou pa ka jwenn travay. E m pa la direktè a. Ou fin lekòl, 3 zan fin lekòl epi w ap chache travay ou pa ka jwenn. Sa m ta fè la? M pa ka fòse nèg la pou m met nan lekòl li a. Ok, m konn sa m pral fè. Poukisa yon paran ap fè yon elèv, fè yon timoun li fòse timoun nan fin lekòl, epi demen pou timoun nan ap trennen? Ban m monte. Oh Manilo, sa k gen la menn? Poze frè m. Woy! Kòman misye fre menn? Se w ap bwè kòb ou wi menn. Ah ou konnen n ap byen pase menn. Ah ou konnen nèg ap byen bagay menn, ap byen fonksyone pami ajans li ye menn. Nèg sa fè w pase nan 5 segond baz. E bagay sa mwen, e kot direktè a m sot la? M sot pote yon bagay ba misye epi m pa wè misye menn. Epi yo menn sa w konnen menn, m te tou bezwen nèg menn ki pou jere sa mwen ye menn. Oh menn, kòman m tcheke m menn, ou pat konn nimewo m menn. Ou konnen m pat konn bagay konsa monchè. Dat menn, ou ta dwe gentan Ozetazini la wi menn. Lontan sa, lontan sa menn. Jere sa ou pa non. M pa renmen fè bagay sa yo nan lari non, e nan biwo pou ta tcheke m. Kòm e patnè m ou ye m ap fè sa pou ou. Men sa w ap bezwen. W ap bezwen yon sètifika, 2 kopi ak de nesans avèk yon pèmi de kondwi. Pèmi kondwi. Bon m pa chofè menn. Ah, ou mèt bay vag. Sa pa tèlman enpòtan men ou konn bezwen l pafwa men e lè w rive dèyè a menn. Fò w gen pèmi menn. Enben m ap fè w jwenn li. Enben, m poko menm di w kòb w ap resi. Di m konbyen kòb ou. M wè. Ou fè sa 1000 dola, m'en konbyen kòb ou genyen? Atè m patnè, jere sa mwen 500 dola m genyen. Ou konnen? 500 dola baz. Jere sa. Kounya e mwen k pral nan metrès kòb la wi. Jere sa kou patnè men, jere sa kou patnè men. Sa e sètifika. Bon m wè. Sa e sètifika. Avèk ou te mande m ak de nesans tou. Wi, sa se ak de nesans lan wè. Veye li, fè atansyon avèl mwen. Avèk kounye la wi menn. Pou kòb la la, avèk m ap gentan jere pèmi kondi an pou ou. Ou gentan anlè wi menn. Kòb la, m ap ba w, ou mèt kenbe sa, kenbe sa nan men. Kèt, ok. Yo, apa w gen mouchwa menn? Bon, ou konnen menn, pa gen masonlòj li aprè menn. M oblije lage kò m nan masonlòj la. Masonlòj ou di m wi? Wi, paske nenpòt jan yon nèg manje kòb mwen mal, w ap mouri mal. Sa w konnen w ap fè? W ap kenbe kòb la epi lè w fin ban mwen kont, n ap regle tout bagay yo. Non, ou mèt kenbe kòb la monchè, ou mèt kenbe kòb la. Non, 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 ou mèt kenbe l. Sa vle di, depi m fin regle bagay yo, m ap jere w. Depi m fin regle bagay yo menn. Bon, ok, pote yo pou mwen lakay la pito. Pote yo ban mwen lakay la pito. Ah, ok, m ap jere sa. Ya. Misye manke manje m la, m pa menm konn anyen nan ajans mesye. M al di misye ajans m ye, kounye a nèg sa yo e masonlòj yo ye. Misye ta plat mwen. Mesye.